Nou voye yon gran salitasyon pou chak zanmi bon jan Info Plus yo. Enben jodi a n ap di ou mèsi ou menm ki toujou pataje videyo nou yo, ou menm ki toujou kòmante nan videyo nou yo, ou menm ki toujou kite yon like pou nou. N ap di w mèsi pou sa e n ap di w kontinye paske travay la li menm menm li poko fini men li fenk kòmanse. Ebyen jodi a bon jan Info Plus trè kontan kote ke li pote yon bon nouvèl, yon bòn nouvèl, yon bòn enfòmasyon pou nou menm ki se Ayisyen, pou Ayisyen k ap viv Etazini yo, se yon bèl nouvèl ki fenk tonbe la. Enben jounen jodi a kote ke m ap pale avè w la pitit, se yon kè kontan, se yon jwa nan kè Ayisyen yo ki ap viv Ozetazini e non sèlman Ayisyen yo ki ap viv Etazini men pa bliye se pa sèlman Ayisyen ki pa gen papye e Etazini. Ebyen nan moman sa m ap pale avè w la jan m di nou an se yon fèt se yon lajwa se fe datifis k ap limen gade se yon kè kontan paske yo renouvle, yo repwolonje e pwogram tps la kote ke nou konnen la 24 janvye ki pral rive a la se ke tout moun ki te sou tps yo la gade kè yo tap sote paske mesye Trump ta pral depòte yo paske wa imajine w ke ou gen yon papye nan men w. Hein? Ou gen yon papye nan men w, nan yon peyi vire tounen w tande ke yo y ap depòte moun kèlkeswa lè fason, n ap imajine nou e nan moman kowonaviris la la pou wè mesye Trump ap voye moun tounen kit te granmoun kit moun nan gen timoun l ap bak yo Ayiti sa vle di se pa yon jwèt sa vle di nwèl moun yo pa t asire menm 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 ebyen Bondye fè pou yo la Bondye fè pou ayisyen yo ke yo renouvle pwogram tps la ankò Sa se yon lajwa li pote nan kè e moun sa yo e jan m te di nou an non sèlman se pa sèlman e se ayisyen sèlman gen Nepal gen Nicaragua gen El Salvador tout peyi sa yo. E fò mwen raple nou ke pwogram tps sa li menm sig lan ki se Temporary Protected Status se te yon pwogram li menm menm ki te la pou de peyi e ki te afekte nan katastwòf natirèl, ki gen lòt pwoblèm ankò tankou lagè nan peyi an, konprann, gwo katastwòf. Se youn nan rezon ki fè anpil moun te vin viv Etazini, ki te vin aksesib nan pwogram sa a. E pa sèlman e Ayisyen, men gen Nepal, gen Nikaragwa, gen El Salvadò, gen Soudan, gen Ondiras. Etc men Ayiti li menm menm te vin jwenn chans li nan pwogram sa a, se du fait que 12 janvye nou konnen kisa ki te pase, tranbleman de tè Ayiti anpil moun mouri, peyi a kraze, ebyen a lepòk se te e kòman prezidan rele ankò? Se te Obama, Obama ki te sou pouvwa li menm menm ki te bay chans sa a avèk Ayisyen ki te fè yo kapab vin aksesib pou yo jwi de tps la. Enben sa li menm menm se te yon bon nouvèl paske anpil Ayisyen te benefisye de li. E sa ki enpòtan ankò, lè nou raple nou ke tout tantativ gouvènman Donald Trump lan te fè pou yo kansela e pwogram tps sa yo, tout goumen yo goumen, men gras a Dye toujou genyen tribinal federal avèk anpil lòt òganizasyon k ap goumen pou dwa imigran yo toujou kanpe tèk tègèdèk, tou kanpe tòf. Se youn nan rezon ki fè yo pa t gentan depòte tout moun sa yo deja. Wa imajine w ke e tps sa dat li te gentan prèske espire paske 4 janvye k ap vini la men nou an desanm, 4 janvye k ap vini la gade moun sa yo gade se nan kouri yo t ap ye yo pa t ap ko wè kijan nwèl yo ta pral ye. Wa imajine w tou nan pwoblèm e Ayiti la, wa imajine w nan moman la menm yon machann sosis pou. Y ap kidnape epi pou ta jwenn tout moun sa yo menm menm ki pral rantre Ayiti figi yo byen fre, m pa bezwen di w kòman sa li menm menm li ta pral ye men Dieu merci. e advèsè ke moun sa yo menm yo te genyen an, advèsè yo ki se te gouvènman Donald Trump lan, ebyen, distans pou 9 mwa sa la ke yo pwolonje TPS la, yo pwolonje l pou 9 mwa, ebyen advèsè sa li menm pral gentan al fè wout li. Nan 9 mwa ankò nou pa konnen si misye ap egziste ankò. Sa li menm menm se yon lajwa. E pa bliye ankò tou tout bèl pwopozisyon ke gou e e ke prezidan Joe Biden ki se nouvo prezidan Etazini an te fè avèk tout ayisyen yo, avèk tout moun ki sou tps yo. Men sa ki pi bèl nan bagay la ankò, se ke y ap travay nan moman an la, nan 9 mwa sa yo pral chita la pou yo wè kòman yo kapab bay moun ki te sou tps yo yon rezidans pèmanan. Jan ke m di nou an mezanmi, y ap travay la, nan 9 mwa sa yo pral travay la pou yo wè kòman yo kapab bay moun tps yo yon rezidans pèmanan. Lè nou rezidans pèmanan nan peyi Etazini, se kèlke choz. Paske imajine w, nou konnen kòman bagay yo ye. Sitou pou nou menm ki se Ayisyen, lè nou gon paran nou ki sousye de nou, nou gon matant ki sousye de nou, nou gon manman, nou gon papa ki sousye de nou, epi ki gen rezidans Ozetazini, dja nou gentan konnen kòman bagay yo ye. Paske lè ti Washington nan vini, se bokou, en. Se bokou lè ti Washington nan rantre Ayiti, konprann? Ebyen zanmi m yo, se te avèk anpil plezi pou mwen te pataje enfòmasyon sa avèk nou kote ke tps pwolonje, kote ke tps ta pral espire 4 janvye e kap vini la, ebyen tps pwolonje e nan tps pwolonje pou 9 mwa e nan 9 mwa sa ankò yo pral travay ankò pou moun tps yo pou yo wè kòman yo te ka ba yo yon rezidans pèmanan. Ebyen zanmi m yo se la nap mete fen nan ti videyo. Nap diw mèsi ou menm ki te pran tan pou te gade ti videyo sa e sa ki enpòtan an nap diw pou pataje kontinye pataje l avèk zanmi w pou yo kapab jwenn enfòmasyon sa yo tou e si w potko fè sa nap diw pou abone avèk chanèl la e kite yon like pou nou sa li menm lap fè nou plezi anpil e pa bliye mezanmi gran nouvèl la se ke Jezi li menm lap retounen an nou ranje koze nou pou nou pa dòmi deyò ebyen se la nap kite w nap diw babay a la pwochèn.